Alò zanmi telespektatè, telespektatris, bonsoir. Jodi a nou santi nou kontan pou nou kapab prezante w ankò nan ribrik an biyografi yon lòt pèsonaj ankò. Fwa sa, menm jan ke nan show k sot pase an nou te ba w biyografi de yon chèf deta ayisyen, yon ansyen chèf deta ki se Wa Henry Christophe. Jodi a ankò nou vini ansanm avèk yon lòt chèf deta pou ou ankò ki se Jean Bertrand Aristide. Nou genyen Jean Bertrand Aristide ki se yon èks prezidan peyi nou, yon èks prezidan Repiblik Dayiti. Jean Bertrand Aristide li fèt le 15 jiyè 1953. Aktyèlman la, nou gen Jean Bertrand Aristide ki gen 64 an. Misye fèt a Pò Sali. Misye gen kòm pati politik li ki se Fanmi Lavalas ke tout moun konnen antanke yon gwo pati politik jiska mentnan e se yon ansyen pati politik peyi Dayiti. Nou genyen, li gen kòm konjwen ki se madanm li ki se Mildred Trouillot. Sa se madanm Jean Bertrand Aristide, ex prezidan nou. Epi answit nou genyen relijyon li ki se katolik. Alò, kounye a an nou pale de karyè Jean Bertrand Aristide. Jean Bertrand Aristide se yon prezidan ki pran plizyè manda prezidansyèl. Avan menm ke l te rive nan zafè manda prezidansyèl, li menm se te yon prèt relijye. Answit, de prèt relijye, nou genyen, li pran plizyè manda prezidansyèl, jan n te di w deja. Premye manda prezidansyèl li te pran, li te pran le 7 fevriye 1991. Alò, lè l te pran l lan, li te pase sèlman 7 mwa e 23 jou o pouvwa. Sela vle di, li te pran le 7 fevriye, li te vin pati pou legzil akoz de yon koudeta ke l te pran o pouvwa. Li te pati pou legzil nan menm mwa, nan menm ane an di, ki se 30 septanm 1991. Li te genyen kòm premye minis li ki se René Gracia Préval. Epi li te vin ranplase pa Eta Pascal Trouillot kòm yon prezidan pwovizwa. Answit, nou te vin gen Raoul Cédras ki se prezidan du Conseil national de gouvernement de facto. Alò, sa se pou premye manda prezidan Jean Bertrand Aristide. Premye manda a, nou konnen ke li pa t reyisi. Nou konnen yon manda prezidansyèl ann Ayiti, se yon manda ki fè 5 an. Men Jean Bertrand Aristide, malgre tout kapasite l, malgre yo toujou konsidere l antanke youn nan gwo prezidan ke Ayiti konnen, men li pa janm ka arive fini manda l. An nou pati pou dezyèm manda. Nou gen eleksyon 2000 ki te fèt, epi nou genyen moun ki te sòti kòm prezidan Dayiti ankò, ki te eli prezidan le 7 fevriye 2001, nou te genyen ki se menm moun nan ankò, ki se Jean Bertrand Aristide. Avan menm ke Jean Bertrand Aristide li menm, li te vin kandida pou prezidan an 2000, nan eleksyon 2000, ki te vin eli an 2001, le 7 fevriye 2001, li ta, menm kote li te soti an egzil lan, li te tou vini pou l te kandida. Men Ameriken te vini yo di, respekte la konstitisyon de 1987. La konstitisyon de 1987, li di ke yon prezidan pa ka pran 2 manda konsekitif. Sela vle di, menm ane ou tounen, menm ane a ou te tonbe, apre ou retounen ankò. Alò, li menm li te pran René Gracia Préval antanke yon sipò pou te voye kandida. E menm jan nou te kapab di, Michel Joseph Martelly, li te pran Jovenel Moïse antanke yon sipò oubyen antanke yon moun ke l chwazi pou l voye l nan plas li pou reprezante pati l lan. Alò se sa Jean Bertrand Aristide li menm li te fè, li te pran premye minis li ki se René Gracia Préval li te voye kandida. Men tout sa, se Ameriken ki te vini pou bare l. Li te oblije fè sa. Ebyen, vwala pou nou pale w de dezyèm manda l li te pran an 2001. li 2001, 7 fevriye 2001, epi li te tounen pran yon lòt koudeta ankò le 29 fevriye 2004. Alò, fwa sa a, li te fè 3 zan e 22 jou o pouvwa. Menm kote ankò, li te pati pou legzil. Epi nou te genyen kòm premye minis li, Jean Marie Chérestal e Yvon Neptune, epi preseksedè René Gracia Préval. Epi nou te vin genyen, apre depa l pou legzil, li te vin genyen kòm yon lòt prezidan pwovizwa ankò, pou se sa pou dezyèm manda lan, ki se prezidan Boniface Alexandre. Alò, ou wè ke kòman prezidan Jean Bertrand Aristide, chak lè sa rete nan memwa tout Ayisyen, kòman ke Jean Bertrand Aristide pa janm ka rive fè yon manda. Alò, se yon prezidan ki gen anpil kapasite, ki defann nou anpil devan Nasyonzini, ki defann nou anpil nan Mezon Blanch. Men l pa janm ka rive fini yon manda. E se yon bagay ki rete nan listwa tout Ayisyen, menm jan genyen Tou Efèl an Frans, ki pou montre w ke depi w rive tèl kote w wè Tou Efèl, ou di sa se an Frans oubyen a Pari ke w rive. E si nou al Chandmas, n ap wè yon gwo monpwen ke Jean Bertrand Aristide li menm, li t ap konstwi. Se jis depi yon moun rive an Ayiti, ou wè monpwen sa w ap di, a, sa se Ayiti. Sa se yon gwo rèv. Tout moun toujou ap panse a sa, men y ap toujou met nan tèt yo ki sa k pase ki fè Jean Bertrand Aristide pa janm ka fini manda l. Sa an kesyon. Ebyen nou gen Jean Bertrand Aristide ankò ki te vin reyeli ankò antanke prezidan an 7 fevriye 1996. Li te fè 1 an, 3 mwa e 26 jou. Alò, nan 1 an 3 mwa 26 jou sa ke Jean Bertrand Aristide te fè an, li te vin retounen pati pou legzil ankò le 12 me 1994. Alò, tout sa, se pou montre w Jean Bertrand Aristide, kòman li menm se yon moun ki gen anpil talan e se yon moun ke tout pèp ayisyen an toujou renmen jiska mentan ke kote n ap pale avè w la. E yo toujou konsidere Jean Bertrand Aristide paske lè l te retounen, li te sot an egzil, lè l te pati pou legzil an 2004, retounen l te vin retounen, yo te resevwa l antanke yon wa. Bagay tout moun te konnen, nan lakou Pòtoprens, ke yo t ap mete kapèt nan tout lari an pou yo te kapab resevwa Jean Bertrand Aristide antanke yon wa. E chak jou mwen menm m toujou ap reflechi a sa. Si Jean Bertrand Aristide ta rive fini yon manda, èske l p ap kouwone kòm wa menm jan Henri Christophe lan? Èske l p ap yon anperè menm jan ak Desalin? Èske li p ap yon soulouk? Trè to m gen m vin ak soulouk. E paske nou gen soulouk, yo te pale de la, à cause de la politique de doubli. Nou konn sa trè byen, la politique de doubli a pour mission de mettre un noir illettré au pouvoir. Sa se plan milat yo, pou yo te ka manivre l tout jan yo vle. Alò, Faustin Soulouk pa t lese grennen, mesye pa t reyalize rèv yo avèk la politique de doubli. Ebyen, se menm jan tou, nou konsidere Jean Bertrand Aristide antanke yon moun ki, malgre l pa janm fini yon manda, men ki toujou gen respè devan je popilasyon ayisyèn nan. Nou gen kòm èv ke Jean Bertrand Aristide li menm li fonde. Nou konnen bagay bisantnè lan e answit nou konnen ke misye gen fondasyon Jean Bertrand Aristide. Tout sa, se yon seri de bagay ke misye mete pou ke pèp lan li menm li wè ke li menm li te vle fè. Men answit ankò, sa ki rete kòm listwa, se bon pwen ke li t ap kreye an pou tout moun wè. Depi w wè mon pwen sa, ou wè Ayisyen. Alò, zanmi telespektatè, telespektatris, sa toujou rete an kesyon pou nou, sa k fè Jean Bertrand Aristide li menm, li pa janm kapab fini yon manda. Alò, nou pale w jodi an de Jean Bertrand Aristide, kilès li ye, e ki kote l sòti, ki se Pò Sali. Ebyen, zanmi telespektatè, telespektatris, se toujou zanmi w Joseph Patner ki te vini ansanm avèk ribrik sa pou ou jodi an ki se ribrik biyografi. Babay, a la pwochèn.